Nou se Centrale à Une. Labank ki se yon espas ki kreye pou bay sitwayen yo sèvis ekonomik, pran nesans ann Ayiti depi nan lane 1880 sou gouvènman Lysius Salomon. Sa ki fè de li youn nan enstitisyon ki pi ansyen, selon yon atik jounal Le Nouvelliste te pibliye nan dat 19 me 2016. Menm jan ak anpil lòt depatman ann Ayiti, reskonsab bank yo san respè pou kliyan an nan ba yo imilyasyon pou pwòp lajan yo. Depatman Sant ki genyen 13 komin ki fè 3487 kilomèt kare, pou yon popilasyon estime a 746 236 moun selon dènye resansman 2015 yo, genyen ladan li anviwon 2 Unibank, 2 Sogebank, 2 BNC, Capital Bank, kèk enstitisyon finansyè ak kès popilè tankou Coopdes, Kodekrèm, elatriye. Popilasyon an nan depatman Sant pa sispann plenyen mizè je klè ak tout kalite difikilte y ap sibi a chak fwa yo vle fè yon tranzaksyon kèlkonk nan bank yo. An rezon de kantite sikisal oubyen bank ki pa genyen, melanje ak movèz fwa leta ayisyen ak tout dirijan bank yo. Selon tout sa yo rakonte, ou pa bezwen linèt moun ki fè gwo etid, moun ki li nan gwo liv pou ou wè dimansyon kalamite, kalvè pa do pèp Plato Santral la ap fè fas nan kesyon jwenn sèvis nan bank sa yo. Jodi a m ap degaje fristrasyon m nan mikwo Sant à la Une se pou tretman moun ap sibi nan lè yo vini labank. Yo egzije w kanpe deyò, pran liy, pandan w nan liy nan w gade w wè se vip, se ofisyèl k ap rantre, se ti zanmi k ap rantre pandansetan ou menm ou kanpe nan liy lan, pye w fè w mal e lè w rive andedan ankò Se menm pwoblèm nan. Pou mwen menm, bò isi a, m merite yon lòt sikisal Unibank pa rapò avèk kantite moun ke l desèvi. Paske Unibank sa a desèvi tout moun ba Plato e vin gen yon flewo tou pa rapò avèk Kwadèboukè k pa bon. Tout moun ki soti Kwadèboukè, se bò isi a yo vini. Mas viktim yo esplike yo konn peye kous machin ak moto byen chè, pase plis pase 2 a 3 zèdtan kanpe nan yon liy anba gwo flanm solèy, pran gwo bourad, pase sou tèt baryè, avan menm yo rive entegre espas ki rezève pou pran liy ki pèmèt yo jwenn sèvis la. Malgre tout sakrifis sa yo malerezman, sa pa anpeche trè souvan yo konn pa jwenn sèvis. Kliyan yo plenyen anpil pou yon kesyon pwoblèm dola ki pa sispann evoke. Kote tout lasent jounen ou jwenn de moun ki prèske kriye paske yo pa ka jwenn pwòp dola yo ki te depoze sou kont yo. Pandan ke paralèlman, gen yon seri de gwo chabrak depi yo parèt, se antre tou dwat epi resevwa kantite dola ak goud ke yo vle, e sitou san pran liy. Moun pa ka fè tranzaksyon bò isi a. Sa vle di lè ou vini, se batay deyò a, e lè ou konn vini tou, ou konn tande pa gen dola. Ou konn vini, ou bezwen pran dola, ou pa jwenn dola. Anndan Unibank, se yon sikisal k ap bay sèvis nan Plato a, men de nos jours, moun yo, nou pa jwenn sèvis. Oparavan nou te konn jwenn sèvis, e nou pa ka jwenn dola, e pafwa ou vini, moun nan liy, lè yo rive yo di w dola a nan wout. Tout sa yo se move sèvis nou menm n ap jwenn anndan Plato a. M panse ke fòk ta gen yon lòt travay ki pou fèt, swa pou yo mete yon lòt, swa yon bank leta pa bò isit, oubyen fòk gen yon travay ki pou fèt. Paske jan Unibank ap travay la nou menm nou pap ka pran l konsa. Paske lè imajine ou gen 8000 ou gen 10000 dola sou kont ou epi ou vin pou fè yon retrè swa 2 oubyen 3000 dola, yo di w non yo pap ka ba ou. Dènye ratman gaz sa yo nan peyi a pandan mwa sektanm, oktòb ak debi mwa novanm 2022 a vin lage bank yo nan Plato Santral nan plis difikilte. Nòt ap soti vire tounen pou di bank yo ap pase sèlman 3 jou pandan semèn nan ap fonksyone. E selon pawòl kliyan yo ki nan vil Mirbalè, 3 jou sa yo se yon vrè deblozay ki fòse anpil manm nan popilasyon an oblije al kenbe plas yo depi vè 4 è, 5 è di maten oubyen 6 è. Alòske, bank yo pral kòmanse travay a 9 è nan maten. Sitiyasyon katastwofik sila bò kote popilasyon an ki pa ka jwenn sèvis pandan plis pase yon semèn nan Unibank Mibalè a, te soulve kòlè yon gwoup kliyan, sa ki lakòz Baryè ak lakou bank sila te resevwa anpil kout wòch. Finalman, sitwayen yo ki pa sispann sibi diskriminasyon, mechanste ak atwosite bank nan depatman Sant sou tèt lajan yo a ankò pa sispann mande. Jiskilè dirijan bank yo nan Plato Santral ki genyen menm koulè po ak yo ap konsyan de kantite kliyan sitwayen k ap soufri amèman lakoz sèvis yo pa ka jwenn jan sa dwe ye a? Se Rondier Louisia, Centrale à Une. Nou se Centrale à Une.